Misye pa banm kòb non chèf la. Fanmi m malere wi chèf. Anderson Jeune, 34 an, twouve l nan gadavi Direksyon Santral Polis Jidisyè akòz enplikasyon l nan kidnaping 2 moun ladan yo pwòp kouzin li. Kouzin nan poutan ki te deside fè misye kite zòn Bisantnè kote l te rete pou l pa t sibi move enfliyans zanmi k ap evolye nan zòn nan. Kouzin nan te aksepte misye rete lakay li Petyonvil e misye te eksplike yo te byen viv avèk li. Sa li pou ou? Kouzin mwen li ye. Se li ki te fè w moute, kite anba? Wi, moute anba, wi. M moute lakay yo, byen viv avè m, yo konpòte yo byen avè m. Yo byen viv avè m lakay la, wi. Yo te fè anpil tan nan men yo? Li pa plis ke 20 konbyen jou nan men yo. Rete! Dam nan isi l ap viv? Wi, isi l ap viv. Yo di m li konn pati. Non, yo de, youn ladan isit l ap viv. Kouzin mwen isit, Ayiti la l ap viv. Ok. E mwen menm, menm nan kòb liberasyon moun nan yo m prete pou yo fè liberasyon. Malgre tou, sa pa t anpeche li antre nan konplo avèk plizyè lòt nèg tankou Alex Mondésir ak René Gilbert pou fè kidnape kouzin lan avèk yon lòt zanmi l sou wout Matisan an pandan yo t ap sòti Jeremi. Se lòt mesye yo te vin wè. Menm se ranson mwen, mwen te vin pote ale, nèg yo te vin rale zam sou mwen. Pase nèg yo konn kay la. Kijan moun yo te fè rekonèt dam nan? E nèg yo konn moute lakay mwen. Nèg yo konn moute lakay ou? Wi, nèg yo rekonèt mwen. E zanmi m nèg yo te ye. Èske lè dam nan ap sòti li pral nan pwovens, e pa ou ki te rele yo pou di wi dam nan pral nan pwovens? An pwovens, non. Kijan ou fè konnen? Nèg yo toujou vin lakay mwen. Byenke li rekonèt kidnapè yo se te zanmi l, men li refize admèt se li menm ki bay bandi yo enfòmasyon presi sou trajektwa kouzin nan. Li fè konnen li te sèlman rann fanmi an sèvis nan pote ranson ale. Fanmi an te oblije bay plis pase 250 000 dola ayisyen ak 2600 dola ameriken pou jwenn liberasyon otaj yo. Jeremi. Hein? Jeremi. Li t ap sot Jeremi? Wi. E Jeremi yo pran l lan? Jeremi yo pran l. Ki kote yo te pran l? Matisan. Mesye yo fè pran l. Kòman w fè konnen l nan machin nan? M pa konnen. Hein? Pase e pa moun sa yo mwen menm, e pa sot bò lakay mwen, m pa gen okenn. Non, non, kòman ou te fè konnen dam nan t al Jeremi? Telefòn m gen parèt anba konsa, epi m ap travay, epi m annik bay nèg yo telefòn yo mete l nan chaj. Èske nèg yo ka pase chak nimewo ka sou telefòn men foto moun nan tou monte, nèg yo ka rele moun yo konsa avè m y ap pale pa avè m. Yo rele moun nan nan telefòn, kòmsi se yo menm pou yo mande l pa egzanp kote l prale, kilè l prale? Wi, mwen menm m pa konn anyen nan sa. Kòmsi se sou vwa w? Wi, yo ka fè sa. Anderson Jeune idantifye Alex Mondésir kòm youn nan moun ki resevwa ranson an. Li akize René Gilbert kòm manm Baz Pilat. Ki moun ou te lonje l bay? Bay bandi yo. Kiyès? Ki non? Non kiyès? Non, mwen pa konn tout non. Bon, ou konn Alex, se pa Alex ou te bay li? Non, nan premye tranch lan, se pa, m pa pran Alex. Kiyès ou te bay dezyèm tranch lan? M wè vizaj nèg yo ale, m pa konn non nèg yo. E dezyèm tranch lan, kiyès ou te bay li? Misye te la, Alex la te la, e Alex ki te pran. Misye nan ki bò l rete? Nan ki zòn li sòti menm? Alex la? Site Plis. Nan ki baz li te ye? Li di li ye? E Ti Loulou a di nan ki baz li ye, misye pa di nan ki baz li ye. Ti Loulou a ki se René ki sa menm? René Julien. Nan ki baz? Non, misye tout e nan baz li ye. René Gilbert sou bò pa l voye jete akizasyon sa yo. Nan men, m pa janm enplike nan okenn sa. Sa Alex ye pou ou? Alex pa anyen mwen. Men w nan baz Alex? Non, m pa nan baz Alex, Alex pa zanmi m. Ok, nan ki baz ou ye? M pa nan okenn baz. Bon di nan baz Pilat ou ye? Non, m pa nan baz. Bon di w nan baz Pilat? Non, m pa nan baz Pilat, se chofè moto m ye. E pa ou gen pou fizye polisye a? Sa polisye gen avè m al fizye polisye? Bon di tout polisye se sa, se sa, bon, ou ye nan baz Pilat ou ye? Non, m pa nan baz Pilat, m pa nan baz. Chofè moto m ye, degaje m degaje m. Avèk chofè moto a k ban m manje, li k ban m bwè. Avèk madanm mwen ak pitit mwen. E premye fwa y ap pran chofè moto nan jan de bagay sa yo? Non, m pa di sa non, e premye fwa, e premye fwa m ap, e premye fwa. Ou fè prizon deja? Non, premye fwa nan vi m. Pou ki rezon w ap fè l la kounye a? M pa konn bon, jiska mentnan pa la vò la, m pa konn pou ki rezon. Sa yo di w pandan w nan prizon an? Sa yo di m, yo pa repwoche m de anyen non, just yo di m konsa, yo nik pran m avèk Alexa, epi Alexa li menm ay zanmi l lan li te rele. Ki te zanmi l lan, li Alex yo te rele Alex, a zanmi an te rele Alex la li te di l ap ba l 1000 goud. Poukisa yo pran Alex la tou? Bon m pa konn poukisa yo pran Alex. M pa konn poukisa yo pran. Pandan w nan prizon w pa konnen? Non, gèlè, pandan m nan prizon an, Alex di misye zanmi l te ye, yo zanmi pandan 10 an. Bon m di w, kot 38 ou a? Kot 38 ou a? M pa gen 38 non chèf la. 38 mwen e gidon moto a li ye men l dèyè anba zanmi l lan. Dir prèske kriye pou montre li pa konnen anyen nan istwa sa, tèlman li plede. Misye rele Sonsonn. Sonsonn? Wi. Anderson? Se non Sonsonn nan m rele l, men bon non l Anderson. Nan kisa w konn ye avèk li? Mwen pa konn nan ansanm avèk misye non, se nan. Poukisa yo aprann ou, yo arete w lè sa? Yo di m konsa misye anlve fanmi l. Ki ap arete Anderson nan? Wi, Anderson nan. Ki wòl ou te jwe nan bagay la? M pa jwe okenn wòl nan bagay la non chèf la. M pa konn anyen non chèf la. Bon, sa k te mennen w, konn mennen w lakay Anderson? Non, m pa konn al lakay Anderson non. M pa konn kay Anderson non. Ban m di w. Ou pa konn kay Anderson? Non, misye te anfèmye kay nan men papa m. Misye te anfème kay la, men pa. Anderson, an nou la mi avè w. Ou pa konn kay Anderson? Non, m pa konn kay misye non. Ou si? Wi. Serye. Misye Kòman l te fè pran dam nan? Hein? Kijan l te fè pran dam nan? Non, m pa konn anyen nan bagay konsa menm non chèf la. E ki kote ou te pran dam nan? M pa konn anyen non chèf la. M pa konn anyen vre non nan bagay sa chèf la. Konbyen kòb dam nan te bay? M pa konn konbyen kòb li te bay non. E misye ki konn bagay sa. M pa konn anyen vre non chèf la. Konbyen kòb misye te ba w ladan l? Misye pa ban m okenn kòb non chèf la. Kote misye? Misye pa ban m kòb non chèf la. Fanmi malere.